Bon, savann, kòman w ye la? M anfòm wi, e ou menm? Ah, m la, m poze, m wè m pa tande w menm non. M la, chita non. Oh, sa w gen ti figi w fennen konsa? Ou konnen pwoblèm peyi a. Pwoblèm peyi. M pa renmen lè moun ap di m pwoblèm peyi. Kounye a ou rete jan peyi a ap fonksyone la, ou rete w ap panse avè l? Mwen pa ka pa panse non. Ah, paske ou pa eklere, si w te eklere, ou t ap annik moute sou YouTube la, gon chanèl la, mesye. Leson sèlman, bagay ou panse ak peyi sa e bliye l wi depi w antre sou chanèl sa. Banm chache l pou w tande, m tande pwoblèm peyi, se si se laba. Ok, wè, wè la, Lenny. Chanèl sa. An Don Expert Prod, m konn tande yo pale de li, li genlè bon anpil. Oh! Pa gen pase chanèl sa non, pou moman an la e li menm wi. Depi w benyen retire strès, plezi menm se pa ah men madanm ba tande pwoblèm peyi sa ayy. Wè wè la men ni men ni avan yè grann mwen ap panse ak bagay peyi sa mwen te antre sou chanèl sa pow granmoun nan kounya granmoun nan pa menm ka di touch byen li di yo sa ap mache yon pòch pou li gen yon pòch pantalon m pral dèyè pou li men madanm. Enben ok m pral retire kèk strès la. Mesye, ti chanèl la genlè bon vre wi. Antouka, sa w di a genlè se vre. M ale tire kèk strès.